ki se 18 novanm. 18 novanm, nou tout Ayisyen k ap viv ann Ayiti, k ap viv patou lemond, nou konnen kisa dat sa li menm li senbolize pou nou chak pitit nasyon an. 13 novanm 2018, kote Lasalin te sibi yon masak, masak sa a ki te gen 73 viktim, donk te gen 59 pèsòn ki te blese e 7 fanm yo te vyole, e selon NNDH. Se gwo bagay, gwo batay ki te genyen 18 novanm, sa fè 2 zan de sila ke pèp Lasalin nan te sibi masak sa. Ebyen zanmi m, pa bliye pataje videyo a, abòne pou plis moun ka raple yo de dat sa. Se jis ann fè videyo a mache aprè 2 zan popilasyon an, pèp Lasalin nan te fin soufri anba bal. Nou te kontan ansanm avèk ou, jis nou te vin raple w moman sa ki se yon 18 novanm konsa, pèp Lasalin nan te soufri de masak. Pa bliye, pataje videyo a epi like. Pour ne pas dire plus, le pouvoir judiciaire n'existe pas, pour ne pas dire plus, l'exécutif pa egziste paske se yon egzekitif bisefal ke n genyen, lòt tèt la se yon tèt enkonstitisyonèl ak jout ki ilegal. Pa genyen majistra eli. M ap di tout moun, batay k ap kare apati 18 novanm nan, se pa yon batay pou nou fin goumen epi 18 a 11 zè diswa n antre lakay nou n al benyen, nou repoze. Pa gen bagay sa ankò. Nou batay joukaske Jovenel Moïse antre Penitansye Nasyonal. 18 novanm sonje ki kalite konba zansèt nou yo te mennen nan Vètyè pou ba nou bout tè sa kòm eritaj. Sa vle di nou pa ka dakò vòlè vin dirije nou. Nou pa ka dakò asasen vin mèt peyi a. Nou pa ka dakò tou vwayou panse yo kapab fè sa yo vle avèk nou. Donk nan kontèks sa a, nou pa antann bat ba. Nou pa antann fè bak. E sa fè nou pran responsablite nou. Kòm demen se 13 novanm, se pral 2 lane sa ap fè depi yo te antre Lasalin, yo fè masak, nou wè gen anpil militan ki pran responsablite yo, ki di demen si Dye vle, nan kafou rezistans lan, y ap rasanble la a. E y ap rasanble tou kote yon 18 novanm nou pran responsablite nou, n ap nan lari an. N ap nan lari an pou n al di Jovenel mantè, men kwa manman w, men kwa papa w, si w kapab, rive Channmas. Si w kapab, rive devan moniman Panteyon Nasyonal. Men avan n pale de sa, n ap mande tout militan ki responsab Okap yo e ki fè pati de sektè demokratik lan pou yo pran responsablite yo konsènan nò peyi a. Nou wè gon libète k vle lage nan nò peyi a. Gon woulib ki vle bay a Vètyè, kòm kwa ke Jovenel mantè kapab alèz pou y al Vètyè. Nou mande tout militan k fè pati de lopozisyon e ki fè pati de sektè demokratik lan pou yo pran responsablite yo pou yo jere Vètyè, menm jan nou menm nan Pòtoprens nou konn jere moniman Desalin nan pou n di nèg pa ka vin sal imaj Desalin on lòt fwa ankò pa rapò a jan l te mouri. Ansyen senatè Antonio Cher Ami fè konnen 18 novanm k ap vin la se pral dènye komemorasyon batay Vètyè Jovenel Moïse sou pouvwa. Ansyen palmantè a bat bravo lakontantman lefètke sektè ki rele tèt li demokratik ak popilè a te rive mete sou kote dezakò politik yo ki t ap dechire estrikti sa pandan dènye mwa sa yo. Bò kote pa l, Michel André denonse zak pèsekisyon politik kont dirijan nan opozisyon an nan Nò. Avoka militan site ka, pa egzanp, Mackenson Fatal ki t ap fè kou nan lise Boukman nan Kap Ayisyen. Li fè konnen ke yo otorite yo transfere Mackenson Fatal pou pozisyon politik li, daprè Mèt Michel André. Minis jistis lan ak sekirite piblik Mèt Rockfeller Vincent fè konnen ayè jedi a gen dispozisyon k ap pran pou fè fas ak tout moun k ap prepare yo pou y al fè.